Pandan zanmi m nan pa la, m ap tou pwofite di w li. Ya, w ka pale. Men m pa ta renmen ke ou pran sa mal. Daprè kisa w pral di m? Pa gen ou pral di m, but m ka pran mal non. Dayè sa. Gen santiman pou ou. M gen lontan m ap vin la, toujou ap swiv ou. Epi, m vin arive gen santiman pou ou, fason w ye, jan w konpòte w tou. M vin gen santiman pou ou. E ou menm? Ou pa gen santiman pou mwen? E, dayè w se yon bèl timoun, ou konn sa. E, jan m di w lan, pa gen gason k ap wè w ki p ap tonbe pou ou. E, deja, ou se yon bèl timoun. Ou konnen sa? Mèsi. M kontan sa w di m sa tou. Mwen sèlman k di sa? Wi. Ou serye? Wi. Ok. E, pou n al pi lwen, ou di ke ou apresye m. Wi, mwen. Ya. Ou renmen? Wi. Really? Yes. Depi kilè w santi sa w santi a? Sa fè lontan sa. Men m t ap eseye kòmsi wè kijan pou m rive sou ou men sa fini pa atenn mwen. M oblije di w sa jodi a pandan zanmi m nan pa la. E kisa w pral fè avèk mennaj ou? M pa gen mennaj. Ou serye? M pa wè l osi fasil konsa non pou yon bèl timoun tankou w ap viv pou kò l, malgre ke m vle w. Pou mwen sa k konte an, se sa ke ou renmen m, mwen renmen w. Yes, m renmen w. Wi, se sa. A gen la! Ki tenten sa? A k ap pran sa la? Se pa pou lòmi? A sista, pa gen anyen non. Just te chita ap panse, ap bay ti blag. Jan m wè tèt nou pral kole ap kole ansanm la. Non bay li gen nan cheve l ki pa. Epi w rizyèz, sa k gen la ou menm? Sa k pase? Sista anyen. Sa w parèt konsa? Kòman m parèt konsa? E nòmal m sote sou nou k ap bo epi lè fini w ap di sa. Bon, ok, m pa nan, m pa nan, m pa nan kache, m pa nan bagay. But, lè fini e pa ou menm k ap fè vi w ansanm avè l. Ou renmen fò la? Sa w vle di m pa la? Èske w renmen fò la? Kisa w vle di m pa la? Ou pa renmen fò la, mwen menm ansanm avè l, nou ansanm. Really? E ou pa janm di m sa, kòman w fè ansanm avè l? M p ap dakò relasyon sa non, e sou fyèl mwen ap pase pou fè relasyon sa. Ah sista. Pa menm, se yon moun ki lekòl li ye, se inivèsite li ye, toujou lè mwen k ap peye tout tenten pou li. Tout tenten. M konnen tout bagay sa yo wi. Se mwen k ap peye yo pou li. Men nou youn renmen lòt. Poukisa w ap fè jan de diskisyon sa yo? M poko vle gen relasyon, ok. Anben, ou pral ret avè l? Epi ankò ou menm ki son limena. Fò w di m. Talè w al voye l vòlè nan lari an pou l al pou l pot Non cheri, m p ap janm voye l al vòlè. Paske m renmen l. E l renmen m tou. Kilè nou gentan tout renmen sa? M pa dakò! Mwen m pa dakò relasyon sa pase la. Anben, Sa ki pase la? M pa pral san ou. Kote w prale? Ou prale tou? Deyò! Fout ou deyò! Merde! Men ou pa ka fè nou pa ansanm non. Deyò! Ou pa ka fè nou pa ansanm.